Ou ka rele l Vyèj Altagras, ou ka rele l Nòtredam Altagracia, ou ka rele l Nòtredam Altagras, ou ka rele l Nòt Altagras ou Señora Altagracia an espanyòl. Ou ka rele l Manman Bondye. Ou ka rele l pwotektè dominiken yo. Ou ka rele l patwòn dominiken yo. Gen anpil sekrè k ap devwale. Poukisa yo rele Nòtredam Altagras Manman Bondye? Ebyen, ret nan videyo sa, nou pral devwale w tout sekrè ki kache dèyè Vyèj Altagras. Achiv yo fè konnen ke yo kouwone sen an o Vyèj Altagras pandan 2 fwa. Premye fwa se ak yon kouvèti dajan. Se te nan pòt Konde a, nan kapital Santo Domingo, Sendomeng, 15 out de 1922 nan Repiblik Dominikèn. 1924, yo siyen yon dekrè ke kote yo te di chak 21 de tou lè zane yo sipoze, jou sa sipoze yon jou ferye pou Notre Dame, pou y al vizite l e rann li omaj kòmsadwa. Papa II de Jean Pablo oubyen Juan Pablo te vizite pou la premye fwa le 25 janvye de 1979, li te vizite Notre Dame Vyèj Altagras. E dezyèm fwa yo te vizite l, menm e Jean Pablo II a oubyen Juan Pablo II, Papa II, li kouwone l pèsonèlman avèk yon kouvèti dajan, kòmsi ki kouwone tout tèt li avèk tout yon kouwòn. E le 15 out de 2022, Papa Francisco voye yon flè an nò pou li pèsonèlman, oubyen an espanyòl nou te ka di una rosa de oro. Sa vle di ke bagay yo anpil. Premye achiv de aparisyon Notre Dame se te le 12 me de 1502. Yo voye l nan yon vil Higüey atravè lòt frè ki te rele Trejo, Alonso e Antonio. Sa vle di ke depi an Espay yo te voye l an Sendomeng. Istwa yo di, yon imaj Notre Dame e ke yon tifi te jwenn e chak fwa li al avè l, achiv e imaj la redisparèt, foto sen an disparèt, li retounen vin menm kote a ankò. Lè l pa sou wòch la, li anba wòch la. Gen moun ki di yo arive bati plizyè legliz pou siy e Vyèj Altagras, e li menm kote l te desann nan se la l chwazi. Chak tan yo bati legliz pou li, li sove, yo pa jwenn imaj la, y al jwenn li menm kote anba wòch la, li ap chèche l nan tout kwen nan peyi a. Vin arive fè ke yo bati legliz li kote wòch la te ye a nan lokalite Higüey de Repiblik Dominikèn. Gen moun ki di yo selebre fèt Notre Dame chak 21 janvye paske te gen yon batay ant lame fransè e lame Lespay. E Lespay te mande sen an pou l te fè l genyen. Enben, lè ke yo te genyen, yo te fè yon gran fèt 21 janvye. Ou konprann? E gen moun ki di 21 janvye sa a, yo te selebre fèt la trè bèl. E gen lòt bagay tou, gen lòt sekrè ki di, paske anpil moun estime ke fèt Altagras te sipoze selebre le 15 out, paske se dat sa a yo te pote imaj Altagras la nan il Espanyòl la. Sa vle di ke tout sa se sekrè. Non Altagras la vini daprè yon Espanyòl oubyen yon kiltiven e yon nèg andeyò ki t ap mache, epi sen an voup li parèt sou li sou plizyè branch bwa. E depi lè sa yo te tou rele l Sen Altagras ou Vyèj Altagras paske li te soti danwo, dan anlè, dan lè, yo te menm di l non sa vyen de Dye. Ositou, gen anpil moun ki di se apre dènye vwayaj kolon te fè sou il la, yo te tou pote imaj la, depi lè sa legliz Higüey avèk legliz katolik dominiken tou pran l kòm manman Bondye e Sen.